Mardi 15 desanm 2020, zanmi oditè, oditris de la radio RTGH, yon gwo bonjou, yon gwo bonswa pou nou tout. Nou kontan retwouve w aswè a ankò pou yon lòt bèl emisyon kote ansanm nou pral founi zye gade anpil aktyalite an Ayiti. Donk se avèk anpil kè kontan, kòm dabitid, ebyen pou nou pote enfòmasyon pou ou. Donk ansanm nou pral analize yo. Rete branche, n ap vini pou prezantasyon tit enfòmasyon yo. De retour zanmi oditè oditris, ankò yn fwa bonjour bonsoir ebyen ansanm jodi an nou pral founi zye gade dosye Léon Charles ki se direktè AIPNH lan, donk reyinyon misye fè ansanm avèk responsab yo, ansanm avèk tout responsab komisarya donk andedan peyi Dayiti a, oubyen nou ta di ansanm avèk les grands torians de la PNH. Ebyen la a, dosye sa yo la pèmèt andedan PNH la, anpil chanjman, anpil kè kontan, anpil lajwa e mesye yo deside pou yo travay, pou yo kolabore. Donk, an un mo, m panse s on bòn nouvèl pou nou menm Ayisyen. Se toujou yon plezi e se yon devwa pou nou, pou nou kapab chèche enfòmasyon, ebyen pou nou pote ba ou enfòmasyon pou nou kapab prezante ba ou. Donk s on plezi. E radyo a se RTJH li menm tou senpleman se Radyo Televizyon Jenès Ayisyèn. Ebyen k ap fè yon travay enòm, k ap fè yon travay 100 pri nan kominote a. Ebyen donk moun ki deja fè sa ki abòne avèk paj lan ki se Bens Fiel oubyen ankò paj RTJH lan. Donk, nou di w mèsi, e ou menm tou ki gen pou fè sa, donk nou di w mèsi, paske san ou menm travay la li menm li pa t ap vo anyen. Pou nou antre dirèkteman nan enfòmasyon ke nou te genyen pou jodi an, ebyen la a, pa san rezon, ebyen nou wè andedan PNH la depi Léon Charles li menm li pran bakèt PNH la la, se pa san rezon nou wè lapolis nasyonal la li menm ap souke kò l, lapolis nasyonal la kòmanse ap fon ti frape pye l atè, donk ap fè plizyè entèvansyon, plizyè moun arete, plizyè bandi anba kòd, donk nou wè gen yon ti travay ki kòmanse ap fèt o sen de la PNH. Ebyen, vini la jodi an e nou pral di w e nou pral prezante ba ou rezon ki pèmèt travay sa yo ap reyalize o sen de la PNH. Ebyen, kite nou di w, nan semèn ki pase yo la, gwo reyinyon fèt andedan lapolis nasyonal la avèk wo grade yo, ebyen Léon Charles li menm nan reyinyon sa a, misye prezante yon pakèt eleman devan mesye sa yo, donk ki pèmèt jounen jodi an la a, Polis Nasyonal Dayiti a, donk ebyen la a, nan moman n ap pale avè w la a, donk li kòmanse reprann konfyans peti a peti. Sa vle di, yon polis, yon lapolis, nou sonje, sou Normil Rameau ki te divize totalman. Donk, Léon Charles li menm, li pran yon PNH, se yon PNH divize, se yon PNH tèt anba. Donk, lanvè moute Léon Charles, tout moun ki t ap swiv aktyalite a, tout moun k ap analize politik ann Ayiti, donk se pa nenpòt moun ki ta kapab pran responsabilite sa a nan sitiyasyon sa jan PNH la te ye la a pou l aksepte pran wòl chèf la. Donk se pa nenpòt moun, se pa nenpòt sitwayen ki kapab, ki t ap gen kouraj pou pran responsablite sa. Donk depi lè Léon Charles li menm li moute kòm DG lapolis la, Ebyen fòk nou diw, nan premye diskou misye te fè, misye te di li pral mete kapasite l, tout sa l konnen, ebyen pou l kapab bay rezilta o sen de la PNH. Ebyen fòk nou di w la a, aktyèlman la a, andedan lapolis nasyonal la la a, se lajwa, se kè kontan, bagay mesye sa yo pa t tande depi 10 an, 15 an, 20 an, ebyen yo resi jwenn yon DG la a ki pale an favè yo, yo jwenn yon DG la a ki di ke l kanpe avè yo. Anpil gwo dosye pale nan reyinyon sa a, se pa pou san rezon n ap di w rete branche radyo sa a ki se RTJH, Radyo Televizyon Jenès Ayisyèn, ebyen pou w kapab genyen enfòmasyon, pou w kapab genyen, pou w kapab analize, pou w kapab wè klè e pou w kapab konprann sitiyasyon yo nan lakou peyi Dayiti. De retour, ebyen medam e mesye, kite nou di w la, Léon Charles li menm li bay polisye yo, sa n te kapab di konfyans, li bay mesye yo yon regen de fòs, paske nan reyinyon Léon Charles fè avèk gwo grade nan polis nasyonal la, ebyen kite nou di w la, Léon Charles li menm, youn nan bagay misye di ki enpòtan ki mete lajwa andedan kè mesye polisye yo, sè ke Léon Charles di mesye yo nenpòt polisye ki ta ale nan prizon li menm l ap ba yo avoka e l ap akonpanye yo menm andedan prizon. Men, li di si e sèlman si se nan bon kondisyon pandan ke y ap travay ebyen yo ta akize yo la, yo ta jete yo nan prizon, Léon Charles di li menm l ap akonpanye yo jis nan pòt prizon an e l ap ba yo avoka, l ap pran responsabilite l etanke chèf lapolis. Donk, lè nou konnen anpil polisye an Ayiti, genyen se vre ki fè bagay ki wong, genyen se vre ki merite prizon, men fòk nou pa inyore tou gen de polisye ki nan prizon an Ayiti inosamman. Gen de polisye ki nan prizon an Ayiti san ke yo pa konnen kisa yo fè. E sesi, dè le jou ou yo pran mesye sa yo, yo mete yo anndan prizon, ebyen fòk mwen di w, yo pa gen akonpayman, yo pa konn si te gen yon chèf lapolis. Bon, piske nèg sa yo nan prizon, yo pa menm konnen si yo te fè pati kò sa oubyen si yo te fè pati enstitisyon sa ki se PNH la. Ebyen fòk m di w la, avèk DG Léon Charles, ebyen li menm li di se yon lòt bagay. Zafè polisye ap travay, polisye a pa fè sa k pa bon, oubyen polisye a pa patisipe nan vye nan vye zak, nan zak malonèt, pou polisye sa ta twouve l andedan prizon, Léon Charles di li menm etanke responsab, etanke chèf lapolis, ebyen li menm l ap ba yo avoka e l ap akonpanye yo nan andedan prizon an. E li di nèg yo, Léon Charles ale pi lwen pou l di, Polis nasyonal la li genyen travay li byen detèmine. Donk kèlkeswa yon nèg ta konprann ou se X, ou se Y, polis nasyonal pa ka fouye w, polis nasyonal pa ka kanpe w, Léon Charles di polisye yo, kèlkenswa moun li ye a, depi y ap fè fouy, depi yo an fonksyon, se mete l kanpe, se mete, depi moun nan koupab, se mete kòd sou li paske lalwa ba yo dwa sa. Kidonk, avèk Léon Charles, lapolis, polisye yo kòmanse santi plizoumwen yo an sekirite, plizoumwen moun ki chèf yo kòmanse konprann yo, kòmanse konprann ke se menm yo menm nan, se menm fanmi an, donk, ebyen la a, n ap di w Léon Charles li menm, l ap travay an favè ti mesye dam sa yo ki andedan PNH lan. E Sa k bèl la, Léon Charles chita deja avèk de sa ke nou te rele sendika ki fòme andedan polis nasyonal la. Donk se pa san rezon la a, li posib pou jwenn mesyedam Fantom 509 yo, ebyen yo menm yo fon rekile, yo menm la yo fon ti bak, yo menm yo fon kanpe sou zak briganday yo konn ap fè a. Paske Léon Charles ale jwenn yo, li chita avè yo, yo dyaloge, yo pale. Ok! Donk, sa vle di, Léon Charles li menm, li konstitiye l, li pran responsablite l etanke yon chèf de lapolis, li pran responsablite l etanke chèf de lapolis paske li menm li ale jwenn mesye yo e li dyaloge avè yo. Ebyen, zanmi oditè, oditris, fòk nou di w, ebyen la a, nan PNH la, nan Polis Nasyonal Dayiti la, fòk nou di w bagay yo la, yo kòmanse pran yon lòt nivo, yo kòmanse pran yon lòt dimansyon. E Léon Charles ale pi lwen li menm pou l di, yon polisye li genyen yon pakèt pouvwa. Yo pa kapab konpare pouvwa yon polisye avèk pouvwa yon nèg ki se yon pouvwa elektoral. Sa vle di kisa? Lè Léon Charles pale konsa, donk, pa bliye zanmi oditè, oditris, ann Ayiti, peyi pa nou, se yon peyi desepsyon. Pa egzanp, yon nèg kapab yon senatè, yon majistra, yon wo grade nan politik lan. Ebyen, li gen dwa sèlman pa renmen fòm tèt yon polisye, polisye a te nan zòn li, oubyen polisye a t ap travay nan sikonskripsyon li, ebyen li rele direktè polis nasyonal la, li di l silvouplè, tèl polisye transfere l pou li. Sa vle di kisa? Jan de bagay sa yo repete anpil, anpil, anpil ann Ayiti. Dèfwa nèg la gen dwa pa renmen w, li mande pou l transfere w nan zòn li konnen ki se de zòn cho, oubyen li voye w lwen nan peyi a, lwen, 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 nan vil pwovens li voye w byen lwen. Donk, li fè transfere w. E lè w ta poze tèt ou pou kisa? Donk, petèt, dèfwa, se paske polisye a, li ansanm a yon ti demwazèl, ebyen depite a te ye tou. Dèfwa se yon regleman de kont, ou konprann? Se yon regleman de kont, dèfwa tou se sèlman nèg la pou l moutre pouvwa l, pou l moutre otorite l, pou l moutre ke polisye a pa anyen. E poutan, polisye a li menm, tout otan polisye a, li fè afè l byen, li fè afè l dwat, li pa gen yon dat, kòmsi si l pa rive nan tan nou te kapab di l ap pran retrèt li, ebyen li pa gen yon dat pou l soti andedan enstitisyon sa a. Sa vle di, toutotan yon polisye li menm l ap travay nan PNH la, l ap fè afè l dwat, se yon moun toutotan l gen volonte, li kapab toujou rete andedan kò a. Poutan, yon prezidan de la Repiblik, li eli pou 5 an. Li gen yon manda limite. yon senatè, yon depite, yon majistra, ebyen mesye sa yo, yo gen yon manda ki limite. Sa vle di yo pa la pou toutan. Se 5 an, 4 an, 3 zan, 4 an. Imajine w. Poutan yon polisye li menm, nan kontra ke l ap siyen, lè l antre andedan enstitisyon sa a, yo pa fè l siyen pou 1 an, yo pa fè l siyen pou 2 zan, ni l pa siyen pou 5 an. Sof ke yo ba l yon règleman. Depi l respekte nòm sa yo, ebyen, s on moun toutotan l vle travay, li kapab antre nan polis la, ebyen, pou jiskaske li retrete. Poutan, yon nonm pa kapab di ou eli prezidan de la repiblik, oubyen w se depite, donk, pou di ou pral rete nan paleman pou jiskan ou retrete non, ou gen yon manda, ou gen yon dat ou kòmanse e ou gen yon dat byen presi ke manda w la ap fini. Sa vle di kisa? Yon nèg, nèg sa yo gen yon pouvwa politik. Se yon pouvwa politik, se yon pouvwa ki byen detèmine, se yon pouvwa ki gen yon kote, yon lè l kòmanse e yon tan, yon lè l ap fini. Men yon polisye, li menm li pa gen yon lè l polisye e pa gen yon lè kòmsi l p ap polisye. Toutotan n respekte règ la. Toutotan n respekte prensip yo, nèg sa kapab chwazi kite polis nasyonal la, li kapab retrete ladan l, kidonk, nèg sa li jwenn retrèt li, li p ap travay ankò. Men, toutotan li fè afè l byen, li fè afè l dwat, li respekte prensip yo, li pa gen yon lè pou di apre dizan, apre senkan, apre katran monchè w pa polisye ankò. Ebyen Léon Charles. Ebyen li menm la li pale de bagay sa li di zafè pou nonm konprann lap vin rele DG lapolis pou rele transfere x transfere y pou li DG a Léon Charles di ebyen li menm li pa nan bagay konsa. Yon nonm pa menm bezwen konnen ou kapab vin egzèse pouvwa politik ou genyen an sou pouvwa pa l la. Yon nonm pa ka konprann ou pral egzèse pouvwa politik ou a pandansetan pou pral fè polis nasyonal la ebyen soufri on polisye abi. Léon Charles di li menm li pa pran bagay konsa. Sa vle di yon nonm ou pa menm bezwen al rele Léon Charles pou di l transfere tèl polisye pou ou. Donk, sa se youn nan bagay ki te konn fèt pi fasil andedan pnh la, transfere yon polisye. San ke l pa konn poukisa. Sèlman resevwa yon kout fil, DG gade tèl polisye ebyen te afekte tèl kote, gade, voye l pou mwen, etire l, etire l nan sikonskripsyon sa a, etire l nan komin sa a pou mwen. M pa vle wè misye la a, voye l yon lòt kote. Tou senpleman, se konsa bagay yo te konn fèt. Ebyen, avèk DG Léon Charles, ebyen, li di li menm, li mete yon fren nan bagay sa. Li mete yon fren nan bagay sa. Kidonk, ansanm de rezolisyon sa yo, ansanm de bagay sa yo ke DG a li menm, Léon Charles, di a, Ebyen sa mete lajwa, sa mete gete nan kè polisye yo. Paske polisye yo yo menm yo konn sibi anpil anpil de sitiyasyon sa yo. Se pa san rezon. Sa vle di Léon Charles son polisye. Li konprann, son nèg ki fè klas li au sein de l'institution, ebyen son nèg ki konprann reyalite ki genyen andedan polis nasyonal, ebyen li menm li vini met on ba, on ba wouj. Li di li menm pandan ke la lap dirije lapolis la, li menm bagay sa yo, yo mèt bilye yo. Li pap rann moun sèvis sa. Dayè, polisye a se frè dam ni, donk lè yo nan lari ansanm se yo t nan lari, lè yap pran kout wòch, moun ap joure yo se yo k prann ansanm, donk yon nonm ki chita o pouvwa, yon nonm ki gen yon pouvwa politik nan menl, li pa nan lari a, lè lapli ap tonbe foure pye nan labou, nèg sa yo menm si sou gwo patwòl yo yap pase. Ebyen polisye a podyab li menm lapui labou anfas bandi donk se li. Léon Charles konprann ke menm lòske l vin chèf lapolis ebyen polisye ajan 1 yo, moun ki poko gen, moun ki poko pran grad yo, li konprann ke yo se frè l, li konprann sitiyasyon an. Se sa k fè, li menm, li reyaji konsa e se sa k fè li pran desizyon sa yo. Ebyen, fòk nou di w, nan moman n ap pale la a, anndan pnh la, se lajwa, se gete ki genyen andedan pnh la la a. Malgre ke nou konnen se yon polis, se yon lapolis ki divize, ki chire, ebyen Léon Charles li menm li vini etanke yon moun pou l eseye konekte chak branch ki divize yo. Donk, se sa ke m konn di isit la. An Ayiti nou gen tout moun sa yo. Nou gen moun ki gen kapasite. Nou gen moun ki konn li. Anfas sitiyasyon sa yo kapab jere yo. Men tou senpleman an Ayiti nou pa fè l konsa. Pa de kesyon l'homme qu'il faut à la place qu'il faut en Haïti. Donk se le vrè pwoblèm. Se sa k pwoblèm sosyete a. Donk li pa janm l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Mwen menm jounen jodi a etanke jounalis, se sa m konn fè, se sa m genyen kòm metye, se sa m gen kòm pwofesyon, ebyen m konnen plas mwen, se sa l ye, se yon mikwo, se chèche enfòmasyon, se prezante emisyon, donk plas mwen pa la pou m al dirije lapolis, ni m pa konn manyen am a fe, donk m p ap janm gen foli al pote l, paske sa pa plas mwen, m pa gen fòmasyon sa yo. Donk fòmasyon m se fòmasyon jounalis, ebyen se sa m konnen, se etanke jounalis m fòme, se sa m konnen, se li m fè. Donk se sa yo pou n eseye rezoud, se pwoblèm sa yo pou n eseye rezoud o sen de la sosyete ayisyèn. E lè sa a, n ap gen yon sosyete ki plizoumwen transparant. Donk, Léon Charles, nou di bravo avèk Léon Charles ki vini la a, ki mete pye l sou akseleratè a, ebyen, ki ap mete lajwa andedan kè polisye yo. Nou di w, Léon Charles di w li menm, li pa pral transfere polisye pou pèsòn. E Léon Charles di polisye yo li avè yo, menm nan penitansye nasyonal. E l di li menm l ap ba yo èd avoka. Paske pa bliye an Ayiti, gen de òganizasyon la k ap moute de dosye sou do polisye yo. Se bagay tèrib, se bagay òrib. Ò, de polisye yo lage, de bwa balanse. Yo pa gen ni rele, ni kriye, yo pa gen yon moun ki pou defann yo. Ò, gen yon pakèt òganizasyon, ebyen, ki la pou resevwa plent, ki toujou ap pote plent pou polisye sa yo. E yo menm? E yo menm, èske yo pa sibi? Yo menm tou, èske yo pa fè yo mechanste? Kote yo pral pote plent? Ki swivi yo kapab fè? Donk, ebyen avèk Léon Charles, ka polisye yo genyen swivi. Nou di bravo, bravo, bravo avèk DG a ki se Léon Charles k ap fè yon travay enòm, yon travay kolosal osen de pnh an. Nou ale pi lwen, Léon Charles ale pi lwen, ebyen fòk nou di w la, Gen gwo chanjman ki fèt osen de dcpj, gen gwo chanjman ki fèt osen de polisye pnh lan, kidonk, ebyen, la yo chanje de pòt pawòl, donk nou sonje Michel-Ange Louis-Jeune, ebyen misye li menm, nou kapab di nan moman n ap pale la, nou kapab di se ansyen pòt pawòl lapolis la. Donk, aprè tout reyinyon sa yo te fin fèt, ebyen mesye yo jije bon, yo jije l enteresan, yo jije l enpòtan pou yo ta kapab mete Léon Michel-Ange Louis-Jeune atè kòm pòt pawòl pnh lan. E kòman nou ye? Pari, Pari branche. Ebyen, fòk nou di w la a, ebyen, nou, yo pa revoke Michel-Ange Louis-Jeune au sein de la police. Tande byen sa m ap di la a. Paske isit la nou se jèn, N ap fè bagay yon lòt jan, nou p ap bay fos enfòmasyon isi a. Yo pa revoke Michel-Ange Louis-Jeune andedan lapolis la. Nou konnen Michel-Ange Louis-Jeune, ebyen se te pòt pawòl lapolis la. Ebyen, Garry Desrosiers li menm ki se te pòt pawòl adjwen an. Donk, nan konferans yo, si ou pa wè Michel-Ange Louis-Jeune, ebyen w ap wè Garry Desrosiers. Kidonk, Garry Desrosiers, nou te kapab di se nimewo 2. Michel-Ange Louis-Jeune te nimewo 1. Ebyen fòk nou di w, petèt mesye ou jije ke Michel-Ange Louis-Jeune manke fè travay la byen, Michel-Ange Louis-Jeune gen kèk ti fayi, ebyen yo jije yo wè Garry Desrosiers etanke adjwen, yo jije wè l fè travay la plis efikas ke Michel-Ange Louis-Jeune, ebyen mesye yo fè bagay la. Yo desann Michel-Ange Louis-Jeune, ebyen yo monte Garry Desrosiers. Nan moman n ap pale la, ebyen Garry Desrosiers se li menm ki pòt pawòl prensipal PNH la. Isit lan, nou di w sa. Nou se RTJH, nou menm nou la pou nou founi zye gate. Nou la pou nou chache enfòmasyon patou e ayè pou nou pote pou ou. Donk, sa k fè nou poko prezante w ribrik entènasyonal la, se paske aktyalite yo gen anpil evolisyon nan peyi Dayiti, ebyen nou bay priyorite avèk peyi nou, nou sèlman konsantre nou emisyon an ebyen sou dosye nasyonal yo. Men nan les jours à venir ebyen nap mete tranch entènasyonal la, kidonk wap konnen sa kap pase nan peyi aletranje yo tou menm jan ou konnen sa kap pase nan peyi Dayiti. Ou gen pou enterè abòne avèk paj sa. Donk, se inik paj ki fon travay konsa. Donk, isit la nou pa nan voye moute, men nou ba w enfòmasyon an jan l ye a e nou ede w konprann bagay yo. Bagay yo vrèman anpil andedan pnh lan la. Se sa k fè nou kapab wè la, mesye yo sot fon entèvansyon andedan Vilaj de Dye. Ebyen entèvansyon rate, yo fon dezyèm entèvansyon kote mesye yo ale avèk bouldozè, y ap kraze kay, y ap mete bandi deyò. Se pa san rezon. Fòk nou konprann wi Ayisyen. Lè Léon Charles kanpe l di li menm l ap trake bandi, l ap klin Pòtoprens, se paske l konnen li jwenn konfyans ebyen ekip k avè l la. Li jwenn konfyans polisye yo paske Léon Charles sèlman pa ta kapab di yon bagay konsa. Donk lè w wè l kanpe l di l, li ensiste, se paske l konn kisa l fè. Donk se sa ki yon moun ki fòme, yon nèg ki entèlijan, se sa tou lè w ap dirije, w ale nan sous pwoblèm nan. Paske sa, akonpayman polisye yo, akonpayman chèf polis la anvè polisye yo, anvè moun ki anba l yo, donk li jwe yon eleman enpòtan pou pèfòmans ebyen enstitisyon an. Se yon eleman ki enpòtan ki pou pèmèt enstitisyon an li menm mache byen. Si wo grade chita anlè wo grade yo, yo pa desann vin jwenn moun ki anba yo, m ba w garanti, ebyen, ap toujou gen yon polis, yon pnh ki dechire, yon pnh ki genyen 2 kan ladan l. Men lè moun ki anlè yo desann vin jwenn moun anba yo, yo fè yo konprann yo enpòtan, yo fè yo konprann ke yo menm yo avè yo, ebyen yo pran de rezolisyon ki an favè yo, m ba w garanti, lè sa w ap jwenn rezilta plis pèfòman. Donk, se sa Léon Charles li menm l ap fè la anndan Polis Nasyonal Dayiti. misye pale a polisye yo, misye di nèg yo, yo pa bezwen pè, zafè pou yo nan patwouy pou nonm di li se X, li se Y, yo pa ka fouye l, yo pa ka arete l, Léon Charles di pa gen bagay konsa. Depi moun nan hors la loi, depi moun nan fè sa k pa bon, se mete kòd, se fouke l. Se sa Léon Charles di. Pa gen kesyon se X ou se entèl nan politik, ou non, pa gen bagay konsa. Léon Charles di polisye yo, travay yo se sa l ye. E lè Léon Charles pale, lè yo ta fin arete yon nèg konsa, paske polisye yo konn pè fè sa, lè yo wè plak machin nan se plak ofisyèl, yo pa ka fouye l, oubyen moun nan ladann nan, li pa legal, donk yo pè arete l paske se yon plak ofisyèl, demen si Dye vle yo pral transfere. Ebyen Léon Charles di pa gen bagay konsa. Léon Charles fòk se li k pou siyen transfè a, dayè se li direktè, fò l siyen l. Léon Charles di li menm pandan l ap dirije la, pa gen bagay konsa. Yon nèg politik pa ka vin rele l, moun, dayè yon moun pa ka vin rele l pou di l transfere yon polisye. Léon Charles di sa pa egziste pandan l ap dirije a. Li di polisye yo rete kalm, rete tèt frèt, fè travay nou. E l di mesye yo, toutotan n ap fè travay nou byen selon lalwa, selon sa nou genyen kòm règ, kòm regleman, kòm prensip, donk toutotan n ap fonksyone selon prensip kòd disiplinè pnh lan, ebyen li menm li di l ap akonpanye yo menm nan pòt prizon. Menm lòske yo ta fouke yo anndan penitansye, Léon Charles di li menm li responsab, l ap ba yo avoka e l ap akonpanye yo. Se sa ki yon lidè. Bravo, bravo avèk Léon Charles. Se sa ki yon lidè. Fòk ou egzèse lidèchip ou. Fòk ou genyen, fòk ou gen yon diskou ki kapab reyini moun. Lè w se yon lidè, fòk ou kapab, fòk ou gen yon diskou ki genyen dlo ladan l, fòk ou kapab vide dlo sou dife lè w se yon lidè. Donk, anndan pnh la la, tout moun konnen se dife k t ap limen. Ebyen, Léon Charles vini la avèk dyalòg li ki chaje dlo, Léon Charles kòmanse ap mete dlo sou dife. Aktyèlman la, pnh la kòmanse yon ti jan, yon ti jan, ti mesye yo la, ti mesye dam yo kòmanse jwenn yon ti konfyans paske yo gon moun, yo gon moun ki avè yo. Kounye a, men sa mwen menm m t ap tann. Kòm peyi nou se yon peyi espesyal, èske demen oubyen aprè demen ou pa kab tande yo revoke Léon Charles? Se kesyon sa pou nou poze. Paske peyi nou se yon peyi ki espesyal, se yon peyi yo pa dakò moun, yo pa dakò l'homme qu'il faut à la place qu'il faut, yo pa dakò moun k ap travay. Se kòmsi lè yo ba w yon pòs, yo di w monchè m ba ou l, e pa travay m ba w travay, se sou fòm, al kale kò w, pa pran desizyon. Ebyen, jounen jodi a la, Léon Charles ap pran de gran desizyon andedan pnh la, donk, fòk nou rete veye pou nou wè èske Léon Charles ap fè anpil tan osen nan tèt polis nasyonal la. Paske peyi nou, nou konn se konsa l ye, donk lè w nan yon fonksyon, fò w fèt atansyon, gen desizyon w pa ka pran. Si desizyon sa p ap fè iks byen, monchè, menm lè l t ap fè byen pou lepèp, ebyen, paske l p ap fè yon grenn sitwayen byen, ebyen monchè la, gade. Nou oblije pa pran l. Donk, kite m di nou, nan tout peyi, polis nasyonal, lame, yo endepandan de la politik. Ou pa kapab politize kò sa yo. Ou, dè ke ou politize kò fòs ame yon peyi, etanke prezidan, ou vin parèt etanke yon diktatè. Paske w pral vle pou kò sa, pou moun sa yo travay selon gou w, selon volonte w. Men, pa bliye, yo gon kò disiplinè, yo gen yon pakèt prensip lalwa redije, donk lalwa di yo men kòman pou yo travay, travay polisye yo, li kòmanse nan A, li fini nan X, polisye yo konnen l. Donk lè w antre andedan akademi an, yo prezante l ba ou, men sa ou gen kòm travay. Lè w se polisye, men kote travay ou kòmanse, men kote l fini. Donk, si ke lè nèg la antre andedan akademi, yo prezante l ba li, ebyen, poukisa lè l sòti, donk nou fè yon lòt bagay? Li pa ka egzèse metye l la. Hein? li pa ka egzèse l selon prensip ke nou te ba li yo. Kòman sa? Ebyen la, fòk nou veye. Léon Charles di li menm, li pa apa, li pa ni X, ni Y. Donk, li pa ni pou, ni kont, men l ap fè travay li etanke chèf polis, l ap fè travay li selon sa lwa ba li, selon sa yo ba li kòm prensip, sa l gen devan l kòm lwa pou l travay. Donk, l ap travay nan chan. Sa vle di pou nèg ki antre, pou yon gagè, donk li gen yon pakèt eleman. Donk pa bliye Léon Charles se youn nan nèg ki fè klas li anndan polis nasyonal la. Li konnen reyalite yo byen. Li konnen yo byen. E pa san rezon lè Léon Charles di w si ke l pa ka bay rezilta, l ap demisyone. Li di sa. Li di depi l pa ka trake bandi, depi l pa ka met bandi yo deyò, ebyen l ap demisyone. Donk, lè yon nèg kanpe l fè yon deklarasyon konsa, e paske l gentan konnen sa l genyen nan tèt li kòm eleman, kòm bagaj, ebyen, pou l kapab rann kò a efektif, pou l kapab rann kò a egziste vre. Donk, ebyen, li rann pnh la la plizoumwen konfòtab. M di nou sa, Léon Charles chita avèk 2 gwoup sendika ki gen anndan pnh lan. Léon Charles chita. Li posib pou wè la a mesye dam P, mesye dam Fantom 509 yo la, yo fon poze. E pa bliye yo kòmanse arete ladan yo. Se sa k moulen Léon Charles. Yo idantifye 70 nan Fantom 509 yo kòm nèg ki t ap kraze brize, ebyen la a, yo dèyè yo la a. E genyen yo kòmanse mete anba kòd. Donk, paske sa a pa egziste nan prensip ke yo te bay mesye yo. Nan lwa ki di men kòman pou pnh la fonksyone, li pa egziste, li pa di mesye yo. S on dwa yo gen pou yo revandike. Yo genyen l kòm prensip, kòm eleman. S on dwa yo gen pou yo gen sendika. Men, nan dwa sa ke konstitisyon an ba yo a, nan dwa sa ke yo genyen an, ebyen men yo pa genyen l tou pou y ap manifeste a zam. Lè w ap manifeste pou w ap tire, pou w ap boule, pou w ap kraze. Yo pa genyen sa a. Donk, lè w fè sa, ou tonbe anba lalwa, fòk yo pini w. Ebyen se sa Léon Charles ap fè la a. Bravo Léon Charles. Donk an Ayiti fòk nou kòmanse konprann, fòk nou kòmanse aplike lalwa. Lè lalwa aplike sou polisye yo, donk ou nonm ki sitwayen, ou nonm ki se bandi, ou nonm ki pa polisye, ebyen si yo kòmanse aplike lalwa sou polisye yo e ou menm? Lè w kòmanse aplike lalwa sou polisye yo, fòk ou aplike lalwa tou pou lè politisyen, sa n te kab rele lè gran toryan, toro de la repiblik, fòk nou kòmanse aplike lalwa pou yo tou. Lè sa, n ap gen yon sosyete kote eta de dwa respekte. N ap gen yon sosyete ki baze, ki konstwi sou eta de dwa. Men, lè ke pa gen, pa gen prizon, pa gen sanksyon pou polisye, pa gen sanksyon pou nonm ki chèf, pou nonm ki yon gwo, ki gen gwo non nan politik, ebyen lè sa tou, ebyen s on peyi san eta de dwa. Donk, lè sa tou, se sa k fè pou se pa san rezon ou pral wè chak nèg pral chèche ame tèt yo. Paske yo di pa gen sanksyon pou moun ki ame, yo pè moun ki ame. Ebyen, vwala nèg la kòmanse ame tèt li pou l pote sekirite l, pou moun ka pa touche l. Dayè depi w ame, ou parèt entouchab ann Ayiti. Ebyen, se sa k fè jounen jodi a la a, ou wè nan peyi nou, ou kòmanse ap wè yon ti gwoup chak jou k ap pran nesans. Ebyen, fòk nou di, pèp ayisyen, fòk nou kòmanse bat bravo lè gon sitwayen ki fon bagay ki bon. Paske Léon Charles li menm tou, li bezwen ankourajman. Fòk laprès kapab pale de sa. Donk, li pa bezwen lajan, men lè l ap tande nan laprès, donk kòman nou ap kòmante desizyon l yo, ebyen sa ap ba l plis kouraj pou l travay. Men lè l ap fè efò sa yo, laprès fèmen bouch, ebyen kite m di w, vwala, donk l ap dekouraje. Kite m ale pi lwen pou m di nou, ann Ayiti, nan sosyete pa nou an aktyèlman la, près ki kapab plis pale yo, se près ki an liy yo. Se moun ki gen radyo an liy yo ki kapab plis pale. Paske yo pa depann de piblisite yon nonm, yo pa depann, ou konprann, de spot yon nèg ap pote ba yo, men yo depann de kòb nan pòch yo pou yo peye entènèt yo, pou yo peye lokal yo, pou yo fè travay yo. Lè yo gon aparèy ki an pàn, yo depann de kòb yo nan pòch yo pou yo foure men nan pòch yo, pou yo achte aparèy yo pou mete, paske se yon travay y ap fè etanke bon sitwayen. Mwen menm se kontribisyon pa m mwen pote bay sosyete a. Se kontribisyon pa m, se nan fason pa m mwen kapab ede peyi m. Donk, m kapab pale, m kapab denonse. Paske la a, m pa depann de piblisite yon nonm. M pa depann de spot yon nèg ap pote bon mwen pou m limen radyo m. Men m depann de pòch mwen. M depann de fòs mwen. M depann de sa ke m genyen. Ebyen, mesye ki gen rezo an liy yo, se nou menm ki pou pale, paske nou konnen radyo fizik yo, yo monchè, li difisil pou yo pale. Paske yo menm, yo gen plis, y ap boule gaz, y ap fè yon seri de bagay, anplwaye pou yo peye. Donk, si yo pale, yo p ap jwenn spot. Donk, se sa k pwoblèm nan. Se baboukèt sa laprès ann Ayiti genyen nan bouch li. Donk, li oblije pale pou moun, pou l fè plezi. Donk, depi lè pral pale pap fè tèl gwoup plezi, ebyen menm lòske l wè bagay la, l pap pale l. Paske si l pale l, radyo l la pap viv ankò, li pral gen pwoblèm, li pap ka peye anplwaye, li pap ka woule spot. Donk, fòk laprès endepandan. Fòk laprès lib. Mwen menm, etanke jounalis, e sa m toujou di, isit la nou pa pale sa ke nou pa konnen, nou pa t aprann sa lè n t al lekòl pou yo te di n pale sa ke n pa konnen, men n ap pale enfòmasyon ke nou twouve, enfòmasyon ke nou gen, nou verifye. Ebyen, E sa fè m di lajenès, pridan, lajenès, nou kapab ann ale, an nou fè bagay yon lòt fason. Paske gen moun ki gen dizan, ventan, senkantan, trantan nan laprès. Mesye, moun sa yo se ale yo prale. Yo pral met mikwo yo yon kote. Apre yon senk, dizan, gen moun nou p ap tande ankò. Ebyen, kite m di w la, jounen jodi a, lajenès nou menm, fòk nou vini. Fòk nou kòmanse parèt tèt nou. Fòk nou kòmanse parèt tèt nou e fòk nou parèt tèt nou e fòk nou fè bagay yo avèk pwofesyonalism. Donk, lè tan pa nou an rive pou nou okipe sèn nasyonal la, ebyen pou yo kapab konpare nou avèk jenerasyon k pase a, pou yo di vwala, jenerasyon sa li menm, li fè yon travay ki plis enòm. Li fè yon travay ki plis pwofesyonèl. Se sa k fè m santi m gen pwoblèm lè pa egzanp m ta yon jèn parèy mwen gen yon mikwo nan men l pou l kanpe l ap voye moute. Donk m santi m gen pwoblèm paske nou menm fòk nou bay yon lòt imaj. Fòk nou vann peyi nou lòt fason. Nou fòk nou konprann sosyete a yon lòt fason. Dayè fòk nou toujou ap goumen pou eta de dwa respekte, pou libète de la près pou l respekte. Donk fòk nou kapab goumen pou sa. Paske nou enpòtan, laprès enpòtan, lè jounalis yo enpòtan pou yon sosyete. Donk se nou k pou goumen pou yo ba nou enpòtans ke nou genyen e se nou k pou goumen ebyen pou nou kapab pran endepandans ke nou genyen an. E an respektan lè nòm, an respektan lè prensip. Mwen menm, m son nèg e konsa m ye, m baze sou prensip. Fòk nou respekte nòm yo, fòk nou respekte prensip yo si nou vle pran endepandans ke laprès genyen an. Si nou vle genyen valè ke près la genyen an. Si nou vle parèt etanke jounalis, fòk nou respekte lè nòm, lè prensip de baz. Fòk nou kòmanse pa respekte yo lajenès. Se pa paske w sou rezo sosyo w ka moute, ou pale, ou tande, non. Sonje m di nou sa, mikwo k nan men w nan ka fè w byen, mikwo k nan men w nan kapab fè w mal. Chak jou m di nou sa lajenès, fòk nou pridan. Antouka, an nou tounen nan sijè nou, e jan m te di l lan, donk n ap swiv, n ap swiv kòman nan nouvèl ane a, dayè nou pral antre nan nouvèl ane a, nou pral wè rezilta pnh la pral bay. Donk m di nou sa klè, depi Léon Charles jwenn chans pou l rete nan tèt polis la, ebyen ap gen anpil rezilta e m di nou sa, Vilaj de Dye, bandi anndan Vilaj de Dye, m pa di yo pap egziste non, yo ka al bay pwoblèm nan yon lòt kote, men Vilaj de Dye ap genyen yon netwayaj ki fèt ladan l. Bandi yo ap kouri kite, paske yo pap ka sipòte avèk Léon Charles. E si pa sèlman Vilaj de Dye. Léon Charles fè yon travay estratejik. Paske lè w pran Vilaj de Dye, li menm tout gran Sid la, donk lè mesye sa yo bloke la, tout gran Sid la bloke nèt. Ebyen, li se yon lye estratejik. Donk, si w bezwen netwaye, fòk ou kòmanse netwaye lye sa anpil. Paske li menm, li bloke, se antre yon depatman. Yon pil zòn ki bay manje, ki bay yon pil bagay nan kapital la, se antre a. Donk, lè mesye yo dedouble, yo bloke l, se tèt chaje. Donk, ebyen, misye la a, l ap pwòpte zòn estratejik, oubyen zòn, se yon zòn ekonomik, estratejik e ekonomik. Paske anpil manje sot nan Gran Sid, anpil manje soti la a pou antre Pòtoprens. Donk, lè la a bloke, ou kapab konprann ki kalite tò, ki kalite mal. Donk, popilasyon an, yo fè l. Ebyen, Léon Charles, li fè etid estratejik lan. Donk, li di, l ap kòmanse mete mesye sa yo deyò dabò, pou kapab genyen pasaj, pou moun yo kapab kòmanse pran konfyans, pou moun k ap sot nan Gran Sid, pou moun k ap soti anba yo, yo menm kapab rantre Pòtoprens, pote manje, vin vann. Ebyen, lè sa a, li pral kòmanse, lè yo kòmanse vin pran konfyans, ebyen, li menm li pral mache la pou l kòmanse pran lòt baz, pou l pran lòt zòn kote mesye yo ap chante tout jounen, ap pale, ap sonnen non vanyan yo. Donk, vanyan pou vanyan, se lapolis nasyonal ki vanyan. Paske fòs mesye yo son fòs ilegal, ebyen pnh la son fòs legal. Donk, Léon Charles, bravo, felisitasyon, paske ou pwouve ke ou vle travay. Donk, politik, fòk politik la, mesye politik yo, mete de kote pnh, pa politize fòs sa a, ba l tout libète l, ba l tout chans li, ba l lib chan pou l travay e n ap jwenn rezilta. Men si n ap politize l, nou redwi espas yo, m ba nou garanti, rezilta ke n ap chèche a, nou p ap janm kapab tonbe sou li. Paske mesye yo lè sa a, y ap gen kontrent. Yo oblije di, èske si m fè sa, tèl bagay, non, m pral fè sa, yo pral sonje tèl iks nan politik, donk si yo fè sa, se baz entèl, en en, li p ap bon pou yo. Vwala. Donk, nan moman n ap pale la a, anndan vilaj la, bandi yo pa la. Sa ke yo pa pran lè gran responsab, yo pa pran gran towo yo, men, mesye yo pa anndan vilaj la. Paske lapolis ap frape. Pnh la ap frape anndan vilaj. Donk, ebyen, nou di, pèp la bezwen sekirite, peyi a bezwen sekirite. Donk, fòk touris antre, fòk lekòl ouvri, fòk malere, malerèz kapab fonksyone nan peyi a. Nou nan venteyinyèm syèk, nou pa ka kite bandi teworize tout yon popilasyon. Donk, fòk nou travay. Léon Charles, ankò, bravo, felisitasyon monchè. Ou pwouve ke ou son nonm, ou pwouve ke ou gen kapasite, ou pwouve ke ou gen kapasite entèlektyèl tou, ou gen bagaj entèlektyèl. Donk, ou pwouve ke ou gen yon antouraj k ap travay avè w e ou konprann sitiyasyon yo e w ale nan fondamantal pwoblèm nan pou rezoud li. Donk, se sa l ye. Se vre anndan lapolis la, mesye yo manke materyèl, yo manke travay pou travay, yo manke yon seri de bagay. Men atansyon, èske mesye yo, yo jwenn akonpayman wo grade yo? Se youn nan eleman. M panse lè yo fin jwenn konfyans wo grade a, ebyen kounye a mesye yo gen kèk revandikasyon yo kapab pote dirèkteman bay DG, epi DG li menm ap fè l rive pi lwen. Donk se sa, se yon chèn, se yon anchènman. Donk pwoblèm ki vin eklate avèk Fantom 509 avèk sendika polis lan, se paske tout revandikasyon mesye dam yo fè, anyen pa janm fèt vre wi. Kòmsi tout moun ki te pase k ap dirije yo, se woule yo woule yo nan farin. Donk pa janm gen swivi. Paske yo menm yo se moun, y ap soufri, y ap sibi, yo di en vwala, donk yo ba nou dwa pou n gen sendika. Men si nou gen yon sendika, yo kapab tande nou pi vit. Yo kapab panche sou pwoblèm nou yo pi vit. Kidonk, yo tante mete kanpe yon sendika. Donk, tout moun konnen men kijan bagay la fini an ke prason. Donk, ki pral bay yon pakèt pwoblèm dan la repiblik. Ebyen, Léon Charles pa moute sou ògèy li etanke chèf pou l di non. Men Léon Charles ale nan sous, li rankontre avèk 2 sendika yo, li rankontre avèk tout responsab komisarya yo, responsab wo grade anndan polis la. Ebyen, li pale, li voye mesaj, li voye misyon bay polisye yo. Ebyen fòk nou di w aprè reyinyon sa, se yon bagay ki pa fèt fasil nan lapolis, te gen anpil bravo t ap bat. Anpil bravo t ap bat. Kidonk, pou jan Léon Charles abòde sitiyasyon an. Donk, li voye misyon bay polisye yo. Li kalme yo, li eseye vide dlo. Donk, li moutre ke li menm, li osen yo. L ap akonpanye yo. Paske nou ansanm, se frè dam yo ye. Donk, fòk ou akonpanye yo. Ou paske ou te pase ajan 1 pou rive nan nivo sa a. Men lè w vin DG, fòk ou ba yo akonpayman. Yo merite. M pa di w ka fè tout, men fò w pwouve, fò w moutre yo ke ou vle travay pou yo. Si devan ta bloke, fòk ou kapab pwouve ke se pa ou k bloke l, ou travay, ou tante, men kote pwoblèm nan ye. Men lè w moute, ou pa janm tande yo vre. Ou pa akonpanye yo. Lè yon polisye nan prizon, petèt li pa antò, k ap pran yon prizon mal, etanke chèf polis, ou pa pase wè l, ou pa al vizite l, ou pa rele l nan telefòn. Imajine w, men polisye, madanm polisye a pèdi mari l, en, donk ou pa janm rele l, nou pa pase. Oh, voye yon delegasyon pase lakay fanmi an kòman donk sa yo se eleman se de bagay ki pral pèmèt mesye dam yo santi ke yo an konfyans ki santi ke y ap travay ki santi ke yo nan yon ekip men si lè malè a rive yo yo lage yo tousèl donk nòmalman. Yo pap gen anvi travay. Donk, nou di DG a li menm, li pale tout bagay sa yo. Ebyen, li deja fè 9 è pase de 33 bòn minit nan studio radyo televizyon RTGH. W ap tande emisyon Founi je gade. Ebyen, m panse nou rive nan lè pou nou mete fen nan emisyon nou. Paske nou toujou di tout sa kòmanse, li gon lè l fini. E nou menm nou son nèg ki respekte prensip yo, nou respekte lè. Paske nou gen inè de tan pou nou prezante emisyon nou an. Ebyen pa bliye an pasan, emisyon sa a li te rann posib gras avèk JR Multiservice li menm k ap ba nou bakòp ki se sponsò ofisyèl RTGH, ebyen an nan JR Multiservice w ap kapab voye machandiz ou an Ayiti, w ap kapab voye lajan bay fanmi w nenpòt kote sou latè, w ap kapab rechaje telefòn ou, w ap kapab konsilte plak machin ou, w ap kapab peye bil ou, oubyen w ap kapab peye kont ou. Avèk JR Multiservice, w ap kapab achte biyè davyon avèk meyè pri paske aktyèlman la a se gwo kriye se pale anpil ki gen nan zafè biyè davyon paske la a gen de kote la a biyè yo se sakaje y ap sakaje moun k ap achte biyè men nou di w jis vini nan JR Multiservice aprè ou menm w ap mache di se ou k pral di donk JR JR p ap fè pedan p ap fè djòlè men lè w vin pran yon biyè davyon yon biyè bis Nan JR aprè wa moute rezo sosyo wa wap pale wa pale pou JR donk tou senpleman si ou kite moun ap sasinen w sou biyè davyon se paske w pa entèlijan se paske w pa branche ou pa abòne a RTJH sak fè wap plen chak jou si w te branche ou tap konnen kibò pou vin pran biyè davyon w pou w vwayaje nan nenpòt peyi sou latè beni. Kidonk, JR isit Brezil, l ap travay pou nou. Donk, fè n konfyans, antre nan ekip la, fè pati fanmi an. Donk, nou vle fanmi an grandi plis, pou vwa nou ale plis, pataje live nou yo, donk kòmante, envite yon zanmi w pou l kapab rantre nan fanmi an. Donk, paske semèn ki pral vini an, se emisyon nou pral fè avèk le grand public. Le grand public, se li k pral pale paske nou pral ouvri liy, nou pral pran apèl, donk pou nou kapab kòmante aktyalite yo ansanm. Kidonk, li enpòtan pou ou antre, pou fè pati de la famille RTGH. Donk, se la n ap mete fen a emisyon an. Nou te kontan ansanm avè w. Espere ke nou retwouve w demen ankò pou yon lòt bèl emisyon, paske nou chaje kou legba, n ap ba w enfòmasyon, se enfòmasyon n ap pote pou ou, nou la pou nou fòme w, pou nou enfòme w. Donk, fè n konfyans, abòne avèk paj la. Kanta pou nou menm, n ap retire kò nou, non pa nou se J-Benz, tou senpleman, emisyon w t ap tande a se te Founi je gade, ebyen radyo a li menm pa lòt ke RTJH, Radyo Televizyon Jenès Ayisyèn. Kanta pou nou menm, nou retire kò nou, n ap kwaze demen si Dye vle ankò. N ap kite w nan de pla men Papa Bondye. Tchaw tchaw, n ale demen si Dye vle.